Byenvini sou chèn mwen an. So jodi a se yon lòt jou li ye pou nou. Nou di Bondye mèsi, nou vivan. Kounye an la, nou nan yon zòn ki rele Hakuni. Nou pral monte nan yon bagay ki fèt konsa la. Ban m montre nou. Monte nan bagay sa ou wè lòt bò a, m pa konn si m ap zoom li. Bagay sa, se moun ki ladan li la. Epi li pral monte avèk nou jis sou tèt mòn sa ou wè an la. Pou yo ka ba nou yon pi bèl vi de Sibi an. So se la ke nou ye. Nou prale la pou nou al achte tikè yo. Pou nou ka ale nan bagay la. Sa se moun ki te fèk ale la, men yo fèk retounen. So se la nou prale. Lè nou rive anndan n fin achte tikè yo, m a wè ankò. 所要時間約7分で参ります。速い快速線だ。やめやめやめ。あれ 進行方向左側に世界文化遺産に入ります。 Ok guys, so kounye a la nou nan bagay lan, men mwen pa kapab tèlman rekòde paske gen anpil moun, m pa vle rekòde moun, nou konprann? Wow! 後方にご覧いただいております。芦ノ湖は標高723メートル。周囲の長さは約20キロメートル。 Ok guys, so kounye a nou nan tèt mòn nan, nan yon tèt tèt mòn. And I'm not gonna lie. Li tèlman fè fredi, m ap tranble. M pral montre nou bagay ke nou te monte pou nou vini la. Se bagay sa ke nou te pran ki moun ki vini la. Li prale jis anba la, kote ou wè kay sa yo ye la. Se la ke li pral mete moun sa yo ki ap retounen an. Li pral mete yo anba. Men, li fè frèt. Men gen yon shrine lòt bò an la. Nou prale pou nou wè si nou te ka al ladann. Li fè frèt, m pa konn kòman m ap vini. Men gwo bagay la, li vrèman gwo. Kòman li rele? Kòman li rele cheri? So, mwen prèske rive bò kote shrine nan la. Mwen soti jis lòt bò an la. M fè tout viwonn, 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 kounye a m la. Prèske rive bò kote shrine. We made it. Li fè frèt, men nou rive kanmenm. Nou soti jis lòt bò a la. Hey, bonjou, fè tout moun konnen nou ye. Se one and only John King sou Facebook. Donk, mwen sou jounal ayisyen k ap viv aktyèlman. Se pa dèyè do m la, si w ka dèyè do m la, w pa ekri. Vrèman, li gen nèj sou li. Se sa yo rele Mount Fuji. Se ke se youn nan pi gwo montay. Se kòm si yon volcano li ye, tankou volcano se yon montay li ye. Se youn nan bagay ki pi wo nan Fuji, nan Japon. Nenpòt kote w ye a, ou kapab wè l. Ou konprann, li vrèman bèl, e anpil moun eseye monte l, e ou kapab monte l tou lè w vin Japon, se ke w ap jis bezwen peye pou w ka ale nan yon sòt de, tankou yon sòt de road trip avèk kèlke moun, w ap kapab monte. Bèl bagay, bèl bagay. Lè w vin Japon, make sure ke w vin la, se bèl kote l ye. Madanm mwen renmen l, mwen renmen l, men l fè frèt anpil nan mwa sa yo. Lè w vini sonje mete gan. Mwen menm la, m frèt anpil la. Mèsi anpil lè w ap gade. Se te Juan Hyppolite, John King sou Facebook, yon lòt fwa ankò. Bye. Hey guys, so nou retounen ankò. Kounye a la se nan bato an ke nou ye. Se yon jis yon bato ki nan lake lan ki ap just go around. As you can see, I'm just in the middle of the lake in a boat. It's a big, big, big boat. Epi, huh? Yeah, it's a ferry boat. It's pretty nice. Ban m tounen kamera pou m montre nou. Yeah, it's pretty nice. E nwit. Pa gen tèlman anpil moun nan bato an. 本日はご乗船いただきましてありがとうございました。なお、元箱根までお越しのお客様は、そのままご乗船ください。元箱根までお越しのお客様は。 Hey guys, so se la ke nou ap fini ansanm avèk videyo an. Hell yeah. Telefòn mwen te mouri, m pa t ka rekòde anpil. Gade, li ka avè 20 degre la. Gade sa m ap manje, m ap manje ice cream nan fredi. Gade chalè k ap sot nan bouch li. Oh wow. So se la n ap fini ansanm avè ti videyo an. M ta swete w ke renmen l, si w te renmen l, ban nou yon thumbs up, pataje videyo a epi kite yon kòmantè pou nou. Sa ap fè nou plezi. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Peace. Men ice cream pa nou. Bye.